nou pral aprann fè kasav. Se pral vrèman yon bèl avanti. Nou gen manman nou ki la, ki pral moutre nou kòman pou nou fè kasav la. La nou genyen manyòk yo, jan n ap gade a, ki poko kale. Pou fè kasav, genyen divès etap. E èske ou kapab di nou ki tout etap pou fè kasav la ki genyen? Koupe tèt manyòk la, netwaye l. Apre sa, ou make l. Epi, ou kòmanse kale l. Ou fin kale l. Apre sa, w ap mete l nan dlo. Ou fin kale l, byen netwaye l. Epi, ou mete l nan dlo a, ou lave l. Ok, e lè w fin lave l, ki sa? Apre sa, ou pral graje l, ou tòde l. Epi, lè w fin tòde l, ou fwote l, ou kraze boul yo. Epi, pou fè kasav la. Ok, men m konn tande yo di gen kasav dous, gen kasav. Gen kasav dous, gen kasav sèl. Èske lè w fè dous la, ou simen manyòk la, farin manyòk la nan chodyè a, lè w fin simen l, apre sa w simen sik la sou li, apre sa w resimen ti farin sou li ankò, epi w foule li. Epi w vire l. Sa vle di se tout sa yo nou pral fè jodi an pou nou fè kasav la. Vwala. Rete gade videyo a jouk rive nan fen, m garanti w ou pap regrèt. Menm jan nou pral aprann fè l la a, ou menm tou lè w fin gade videyo a, w ap kapab fè li. Bon, pou kounya nou pral kale manyòk la ansanm. Men gen moun ki kale l, gen moun m tande tou ki grate l. Wi, yo ka grate l a kiyè ni a kouto. Ka fè l konsa. Ok, donk pou pèmèt tout moun patisipe, li t ap pi bon pou nou grate l jan w ap fè l la la. Ou ka grate l. Ou ka kale l, ou ka grate l. Ou fin grate l, apre sa ou mete l, ou lave l. Ok. Anben vwala, anben kounya la nou pral grate manyòk la la pou nou kapab kòmanse. Vwala, men kasav dous la li menm. Trè cho. Vwala. Vwala. Men kasav dous la anlè la li menm. Men lajè kasav la. E grate manyòk la se li menm nou ta di ki premye pati a. Vwala, e jan m ap grate manyòk la la, ou ta di se yon bagay m t ap fè depi 10 an. Hein, tèlman m fè bagay la avèk yon fasilite. E m pa konnen ou menm k ap gade videyo sa, depi kilè ou manje yon bon kasav. E m p ap ba w manti, la nou pral vrèman byen pase. Mwen menm sa fè lontan m ap manje kasav, men se premye fwa m pral manje yon kasav mwen menm mwen fè. M pa konnen ou menm k ap gad videyo sa, si ou konn abitye fè kasav. Si ou konn abitye fè kasav, e mete dife nan kòmantè a e di nou ki kote w ap gade videyo sa. La nou gen Yesmina li menm k ap grate la. Kòman sa ye Yesmina? Ah, n ap byen grate wi la. N ap grate manyòk. Premye fwa ou pral fè manyòk la la? Alò, premye kasav? Wi, se premye fwa. Men m abitye wè plizyè fwa kote y ap fè kasav. Se sa ki ba ou abilite sa. La nou p ap mal pase menm. Nou gentan grate yon bon valè manyòk. E sa ki enteresan an, se paske menm manyòk sa, gon pakèt, pakèt bagay ou ka fè avèk li. Jodi a nou menm nou di n ap fè kasav. Men apa de kasav la, gon bann lòt bagay ou kapab fè avèk manyòk. Manyòk sa, ou ka bouyi manyòk la, ou ka fè ji avèk manyòk la, e ou ka fè akra avèk manyòk la tou. E n ap fè akra, pa vre? Wi. Ok. Eben, kòman pou n fè akra a menm? Kòman w ap fè akra? Nan menm manyòk ou graje a, ou ka pran ladan l san w poko tòde l. Epi, ou pile epis, mete, ou ka mete aransò, si w gen vyann moule tou, ou ka mete, ou marinen l, menm jan lè w ap marinen yon vyann. Epi ou bat li tankou lè w ap bat pat pou fè marinad. Ok. Kounya lè w fin byen bat li, ou ka mete rache ti zonyon bagay ou mete ladan l. Epi ou met lwil ou cho, ou fri, ou mete tankou lè w ap met marinad nan dife, ou fè akra. Ok. Apre sa, manyòk la, yon pakèt vitamin ladan l. Ou ka manje l tou kri, ou ka fè ji a, ou ka graje l, ou pran dlo, ou fè ji tou kri, ou ka mete l bouyi, ou fè ji, ou ka fè kasav, ou ka fè farin, ou graje li, ou mete l nan solèy, ou ka rache l, ou mete l nan solèy, pou fè farin, pou fè bòy. Gon pakèt bagay, yon pakèt bagay, manyòk la li menm, li kapab fè. Ok. So, ou menm k ap gade videyo sa, si gon bagay ou konnen yo fè avèk manyòk, nou menm nou pa di la, nou t ap byen renmen ou kite sa pou nou nan yon kòmantè. Men, m konn tande tou menm manyòk sa ankò li ka bay lamidon. Wi, lè w fin tòde manyòk la, dlo w jwenn nan li gen yon lamidon anba l. Ok. Ou jete dlo a epi w pran lamidon an, mete l nan solèy, ou seche l. Lamidon sa, ou ka fè labouyi avè l pou ti bebe, ou fè labouyi pou bwè, e ou ka manje lamidon an konsa tou. Vwala, e sa m ta pral di, mwen m te konn manje anpil, anpil, anpil lamidon lè m te piti. Ou ka manje lamidon an konsa, ou ka fè labouyi avè l. Yon moun ka fè move san, ou brase lamidon an nan ti siwo kann. Ok. Ou ba li. Sa vle di voye yo al bwè l pou move san. Sa vle di imedyatman n fin tòde manyòk sa la, n ap jwenn lamidon an. Wi. Ok, men nou p ap ka tou manje l non? Ou ka tou manje l, sa se manyòk dous. Ok. Manyòk amè, ou p ap ka tou manje l. Vwala. Kòman manyòk la fè dous avèk sèl? Wi, depi w graje manyòk anmè a, san sèl, ou mete l la, l ap toujou rete anmè. E sèl pou met ladan l, pou l vin dous. Depi w met sèl ladan l, li vin ba w yon lòt gou. Men depi w graje l, ou pa met sèl ladan li, li toujou anmè a. Men sa k ta di sa? M panse sèl la e sale pou sèl la ta fè l sale. Non. Li pa fè l gen gou dous non, men l pa anmè. Li pa anmè ankò, li vin nòmal. Ok. Li retire anmè la ladan l. Manyòk anmè a pa yon manyòk ki tèlman, tankou ou ta mòde l la, ou wè l anmè, anmè, anmè tèlman. Ok. Manyòk anmè a, lè nou retounen, m ap chèche l pou m fè nou fè eksperyans avè l. Ok. Yon lòt okazyon, m ap fè nou fè eksperyans avèk manyòk anmè a. M ap fè nou goute l pandan se tan li poko graje. Epi apre n ap graje l, epi m ap ba nou goute l ankò, epi n ap wè. Ok. M gen anmè a tou. Ou gen anmè a? Wi. Mwen di konn soule moun, wi. Wi, li p ap touye w si w manje l. Si w manje l konsa, ou pa konn tande lè granmoun yo ap di w pa wè vant ou. Si w konn vant ti kochon k bwè dlo manyòk. Wi. Sa vle di, si pa egzanp, si manyòk sa, ou gen dwa fin graje l, ou met dlo a devan kochon la, li bwè, li pa gen anyen. Men manyòk anmè a, ou ka annik fin graje l, ou ale ou bay kochon an dlo manyòk la, lè w gade ou wè vant kochon an gwo, gwo, gwo. Li mouri. Ok. Manyòk anmè ap touye l. Sa m pa wè. W ap fè yon pa. Gade l. Gade. Manyòk yo vrèman bèl la, hein? Pral relage yo nan lòt dlo. Chak dlo. Yon sèl dlo bay. Sa se dezyèm dlo a la. Epi nou te konn lave sa yo konsa. Ou pa konn lave. Lè w fin lave li, w ap lave, lè w fin graje l. Mwen sèl ba yo, sèlman blan. E kounye a, sa nou pral fè avè yo? Graje pitanm. Wi, kounye a nou pral graje. Avè m. La, se manyòk k ap graje la. E m kapab di se pati ki parèt e pi konplike nan travay la. E kote yo fè manyòk, gen de moun depi yo wè yo pral rive nan faz sa, yo mawon. Paske moun yo toujou di yo menm yo pè pou graj la pa Pa blese yo. Men la, n ap pase swa la. Se pati m kapab di ki parèt pi enteresan la. Poutan m wè anpil moun ap kouri pou li. Donk, tankou jan m te di nou talè a, manyòk yo, yo parèt yon ti kras anpil. Sa ki fè detanzantan, nou oblije ap chanje moun. Kòman sa ye, Michelande? Kòman w ap pase la? Byen pase la. Mwen tou ap veye menm pou m pa. Ok. Donk, nou pral fè kasav la. Kasav la gen pou l sòti vrèman, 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 waw! Sèl la pou kisa egzakteman? Nou ka gen sèl, nou pa ka manje san sèl. Ah, ok. Fò nou met sèl ladan. Ok. Men sèl la depi kounya pou l ka gentan fonn. Voilà. Non, e mwen k ap graje l tou. E mwen k ap graje l, e mwen ki te lave. Wè sa yo, e mwen ki te lave yo. E mwen ki te grate sa. Non, manyòk la nesans bèl. Voilà. Ok. Yo rele sa men anpil chay pa lou. Sa se yon chanjman taktik ki fèt la. Manyòk la anpil, so nou pa gen anpil graj. Sa ki fè detanzantan n ap oblije fè ti chanjman e pou pèmèt nou pa twò fatige. Sa se Michelande ki li menm ap byen graje la. Kòman w pase la Linèl? Oh! 4 G L T E. Men ki pati ou pi renmen ou menm nan fè manyòk la? Bon, nan fè kasav la? Si ou pa t di nan fè manyòk la, m t ap di w manje a. Men kòm ou gentan di nan fè a. Ki pati ou pi renmen? Bon, m renmen tout pati yo wi. Men graje a se yon bèl pati. Sof ke l gen danje ladan l. W ap graje la, epi dwèt ou tounen manyòk ou tou graje l. Ok. Apre sa, lave a e pa ti pi fasil la. Men w nan dlo, ou pase men w nan manyòk la, ou netwaye l. Kale a pa twò mal tou. Sa vle di ou wè tout pati yo bèl. Men graje a gen yon bèl anbyans ladan l, apa danje ki gen ladan l lan pou dwèt ou pa pase a, e li m t ap chwazi. Bon, mwen m panse danje a se pou moun ki pa konn, vwala, ki pa konn graje yo. Paske mwen menm, jan m ap fè l la la, m p ap ba w manti. E kesyon danje a, Kesyon danje a, m fèk wè l la. Kesyon danje a, m fèk wè l la. Ay, se konsa anbyans lan ye la. Bon, kounya la nou fin graje tout manyòk la. Jan w ap gade a la, Vwala. E la kounya n ap genyen pou n al tòde li nan yon twal pwòp pou n retire tout ji yo, pou n retire tout dlo yo. Vwala. Nou vin a twal la la. Pou nou tòde l. Pou nou tòde l. Pa plizyè moun n ap bezwen pou tòde? De moun. De moun. Michelande! Vwala, nou pral tòde l la pou retire tout dlo k ladan l yo nèt. Mete nan sa? Wi, w ap pran, w ap mete isi. Mete l, w ap ouvè l la. Ah, e konsa? Ok. Ban m mete tou. Mete la. Non, yon sèl tranch. Yon sèl tranch? Wi. Ah, bon, m genlè pran twòp. Ok, avèk sa w ap woule l. Woule l. Ah, ok. Kenbe. Vwala. Kounya la, n ap tòde l. Pa vire l nan menm sans la, w ap vire l an bò. Wi, konsa, wi, wi. Oh, gade dlo a vre. Waw. Ou mèt rete l. Bò pa w, Wi, pwòpte. Vwala. Al mete nan pwòp sou tèt chèz la. N ap redi l la, pou kapab retire tout dlo ki ladan l yo. E nan dlo sa n ap jwenn amidon an. Wi. Vwala. Manyòk an mwen gen plis amidon ke manyòk. Manyòk dous la. Ok. Ou fin gade? Oh, gade vre. Ah, gad kòman l sòti. Wè. Sa. Fè boul, men pa anyen non. Paske gen nan sa k chèch, l ap prale. Ok. N ap vide l, vide l. N ap vide l kounya. Ok. Non, mete lòt. Se youn nan pi bèl etap pou mwen menm ki gen nan fè kasav la. Pandan anpil moun pa renmen graje kokoye, mwen menm mwen pran plezi ladan l. E pati sa ankò, m pran plezi ladan l. M panse ou menm k ap gade videyo sa, w ap tou konn fè kasav. Vwala. La, jan m te di nou an, gen plizyè moun. Sa ki fè tanzantan nou oblije fè ti chanjman. La gen Linèl ki pral tòde la. Fò w met ponyèt wi. Fò w met ponyèt wi gason. Vwala, li poko bon non. Vwala. E kalòt. Vwala. La l vin sanble avèk pay kokoye wi. Genlè sa pi byen. M pa konnen ou menm si ou abitye fè kasav lakay ou, oubyen ou menm k ap gad videyo a si w konn fè kasav, e m pa konnen si teknik ou konn abitye wè yo, oubyen si ou menm jan w konn fè l la l konn diferan de sa, de jan n ap fè l la la. E se ou menm ki pral di nou nan yon kòmantè kòman ou menm ou konn fè sa e nan zòn kote ou rete a. La, jiska prezan nou menm, n ap pase lwil poul. Sa manke bay. Wi, l ap bay li. Ok, Linèl, menm di Linèl. Vin fè yon kout tòde, Louvens. Ale, met ponyèt. Vwala, la nou rive nan. Ou konn sa w fè? Nou rive nan fen an la. Bon, nan fen tòde a. Nou rive nan fen tòde a. Nou pral kontinye avèk yon lòt etap. Mwen pran lari a. Bon, youn nan bagay m ap di nou tou, travay sa k ap fèt la la, se yon travay ki pa gen pri. Se menm jan lè w ale nan mache a, oubyen lè w nan lari a, ou kwaze avèk yon machann kasav, donk, se yon moun pou bay anpil, anpil respè. Se yon moun pou bay yon trètman m kapab di ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Paske jan w ap gade a, se tout etap sa ki genyen pou fè kasav la. Swa li menm li ale nan jaden oubyen li plante manyòk la, oubyen li al achte manyòk la pou l vin prepare l. Donk se tout etap sa yo li pase pou l abouti avèk rezilta final la ki se yon kasav. Ou menm si ou kwaze avèk yon machann kasav nan lari a oubyen nan mache a, e se vre se achte w ap achte, men ou dwe trete l avèk anpil sajès, avèk anpil respè. Paske pou l pote kasav la ba ou, e m p ap ba nou manti, jan n ap gade a la, se yon pakèt travay, se yon pakèt efò, se yon pakèt sakrifis. Nou la, nou menm n ap fè kasav la, n ap aprann fè kasav la, e nou pral manje la talè. Ou menm tou k ap gad videyo a, ou pral manje avèk nou. Vwala, sa se... Ou pa pou ofri moun k ap gade yo. Nou tout ap manje. Nou tout nèt ap manje. Manje kasav. Sa e boul yo, n ap kraze boul yo la. Wi. Nou kite sa nan men. Wi, sa pou fè mezi kasav pa w la. L ap sere pou ay. Alò, si Wi, yo, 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 yo. Mwen jwenn tèt bagay yo retire. Ok. Lè w jwenn po yo tou retire. N ap kraze boul yo la. Tankou po sa yo. Fòk yo sòti la. Kenbe. E men Yasmine ap pote akra pou nou. Vwala, gad akra, montre yo akra. Vwala, tout sa n ap gade yo la, se rezilta manyòk la. So, manyòk la, jan m t ap di an, li gen yon pakèt bagay, yon pakèt bagay ou kapab fè avèk li. La, nou pral fè kasav, men pandan n ap prepare e manyòk la pou n al fè kasav la, gen akra ki gentan fèt pou nou avèk menm manyòk sa. Misye, misye pa konn sa l ap fè. Non, misye, misye pa bon menm. Misye pa bon menm. Poukisa n ap fouye tou a la, mesye? Se fouye n ap fouye. Pou n fè yon fouye dife. Nou pral fouye tou a pou n fè yon fouye dife. Bon la, si m te pale nèg yo. La nou pral met bwa ladann la pou l pran. La nou pral mete e manyòk la la pou kasav la. Vwala, se konsa n ap ranje l la. L ap sòti gwosè chodyè a, pa vre? Wi, lajè chodyè a. A, yon gwo kasav, wi. L ap sòti. Vwala, ou menm k ap gade videyo sa, m panse apre ou fin gade videyo a, ou menm w ap ka fè yon bon kasav lakay ou. La nou menm nou fè l nan chodyè, men gen de kote w ap wè moun yo gen yon bagay, yon tòl. Kòman l rele? Vwala, yon platin pou yo fè l. Nou menm nou lakay nou la, nou fè l nan chodyè. Ou menm tou, sètènman ou gen chodyè lakay ou. Donk, w ap kapab fè l menm jan nou fè l la la. Pran kouvèti a mwen. Tankou yon kasav nan gwosè sa, konbyen kòb ou t ap achte l nan mache? 25 francs. Vwala. 25. Ah, fòk ou kouvri l tou? Poukisa ou kouvri l? Pa kole nan chodyè. Ah, ok. Sa kwit. Vwala. Kasav. Kasav platin, yo mete sèk lan. Yo gon sèk yo mete sou platin nan. Ki pou fè l soti tou won. On sèk tou won. Yo mete l sou platin nan epi yo simen farin nan anndan. Men kasav chodyè a li menm, li pa bezwen tout sa yo. Kasav chodyè a tou piti konsa. Ou ka pou anndan l ka kwit, sitou lè w ap fè bobori. Ok. Gon kasav ou fè ki an de doub, tankou sa m fè l senp la, lè fini m pral fè youn a senk. Vwala. La nou pral dekouvri. N ap jwenn li tou bon? Non, n ap vire l. Ah, ok. Wo, gad jan l sòti. Rapwoche kamera a pi pre chodyè a pou yo kapab wè. Gade jan l sòti. Vwala, men kasav la. La l poko bon non. Waw, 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 waw. Nou wè kòman l sòti? Vwala, ou menm k ap gade videyo a, w ap kapab fè l lakay ou byen fasil. On kasav konsa, e nan zòn kote nou ye a, Dabòn, Leyogàn, nan mache a, n ap peye l ant 25 a 30 dola. Ou menm k ap gade videyo a, di nou nan zòn lakay ou konbyen kòb ou t ap peye yon kasav konsa. N ap rekouvri l ankò pou lòt bò a li menm ka bon. Swiv kòman yo prepare yon kasav. Resite pou nou tout etap yo. Bon, lè y ap fè Men avan w kòmanse, fò w di nou, fò w di kòman w rele. Bon, mwen menm, non pa m se Roseliniz Esthervina Paul. Lè y ap prepare yon kasav, ou pran kasav la, wi, ou pran manyòk la, ou kale l, apre sa, ou lave l. Lè w fin lave l, ou graje l. Lè w fin graje l, ou pran mayo, ou prije l nan yon twal pwòp. Ou wè dlo sa ki rete a, ou gen pou mete l, ou ka fè ji a dlo a, ou ka met sik ladan l, ou met dlo, ou fè ji avè l, ou bwè l. Lè fini tou, w ap jwenn yon bagay blan poze pa anba l, li rele amidon. Ou fè amidon avè l. Epi, lè w fin cheche l, w ap pran farin nan ki chèch, ou mete l nan yon resipyan. Apre sa, ou mete l nan chodyè a, ou simen sik la sou li. Apre sa, ou pran ti kal farin ankò, ou simen sou li, epi ou kouvri l a yon twal, apre ou toufe l, ou mete yon kouvèti bagay sou li. Ou lè w fin toufe l, apre sa, apre yon 2, 4, 5 minit fin pase, ou dekouvri l, ou gad si l bon. Si l bon, ou pran l, ou mete l nan yon lòt resipyan. Mèsi. Bravo! Vwala, se pa difisil, se pa difisil jan nou t ap swiv la. Donk, li menm li gentan an mezi pou li fè yon kasav. Donk, ou menm k ap gade videyo a tou, se ap menm jan pou ou. Imedyatman ou genyen tout engredyan nesesè yo, ou menm tou, w ap kapab fè kasav la. Nou pral retire kasav la la? Ok. Vwala, n ap kite kasav la sèk. Vin montre moun yo pou wè. Men kasav la. Men kasav la. Sa se a sèl la. Talè nou pral fè youn a sik. Aprè nou tire sa. Nou pral mete yon sik. Ok. Nou pral retire l la. Ok. Vwala. Men kasav la. Vwala. Men kasav la, jan n ap gade a. Gad gwosè yon kasav. On bèl kasav. Pa bliye m di nou nan mache Dabòn li cho, m pap ka kenbe l nan men m. Nan mache Dabòn ou t ap peye yon kasav konsa ant 25 a 30 dola ayisyen. E men nou menm nou fè l la. Kounye a di nou bò lakay ou, nan zòn lakay ou, konbyen ou t ap peye on kasav konsa. Ou menm k ap gad videyo sa, swa ki Kanada oubyen Etazini, kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, di nou konbyen ou menm ou t ap peye yon kasav konsa nan peyi oubyen nan blòk kote w ap viv la. La nou gentan pati pou youn, jan w ap gade nan chodyè a la, nou pral pati pou yon lòt kasav ankò. Ou ka fè kasav a kokoye. Ok, gen kasav kokoye tou? Wi, lè w fin simen farin nan konsa, ou graje kokoye a. Prepare kokoye a. Epi ou simen menm jan ou simen sik la. Ok, pou sa e lè w fè kasav avèk kokoye? Simen sik la. Ok. Sa e a sik la li menm? Wi. Donk lè n ap manje kasav yo, nou wè yo dous. Se konsa yo fè l. Sa e pou kasav dous la li menm. Sa e pou kasav dous la. Nou ap bezwen sik la ankò? W ap bezwen, men n ap fè yon lòt. Nou pral pati pou yon dezyèm gwo kasav. Wi. Lè w ap fè kasav sou platin, ou gen yon ti bwa pou foule l la. Ou gen bagay pou, e pou feson, ou gen zouti. Ok. Yon ti bwa, ni pou fè bòdi kasav la, ni pou ba li pa amou ou peze l la. Ou gen yon ti bwa pou sa? Wi, yon ti bout planch yo fè pou sa. Apre sa, nou pral toufe l ankò menm jan an. Menm jan. Ok. Nou etoufe l ankò epi nou kouvri. Vwala, sa se pou kasav dous la li menm, a sik la. Vwala, men kòman l ye la, nou dekouvri chodyè a la pou n kapab vire l. Nou pral gade kòman l ye li menm. Gad lajè yon kasav, kasav la laj, li bèl. Waw, bèl koulè. Vwala, se konsa yo prepare kasav la. La, n ap rekouvri l ankò. Pou lòt pati an, li menm li ka byen kwit. Pa bezwen gwo dife. Ti dife lejèman. Vwala, sa e kasav dous la. Kòman w fè, kòman w fè? Refè l ankò. Vwala, men kasav dous la li menm. Sèvi l. Li genlè cho. Vwala. Vwala. Men kasav dous la anlè la li menm. Men lajè kasav la. Men gwosè kasav la. La gen, nou gentan pati pou 2 bèl kasav. E jan m wè a la, n ap pati pou yon twazyèm e pwobableman yon katriyèm. Sa se dènye kasav la nou pral retire la. E pou nou fini, n ap retire li. Li pa cho? Li sot nan dife, li pa cho? Vwala. Ok, n ap mete yo sou tab la. Men rezilta final la. Nou fè 4 bèl kasav, malerezman, gen youn ki gentan pase anba dan. Sa ki fè se 3 a mòso ki la. Bon, gon mòso ki gentan pase anba dan. Men rezilta, jan n ap gade a, kasav yo byen, men, byen gwo, byen bèl. Kounya la, nou pral goute kasav yo. E chak moun ki la pral goute, e konsa y ap ka ba nou enpresyon yo sou kasav la. E se ou menm ki t ap dirije nou. Se chèf kizin nan, se kòdon ble a. Kounye a, goute. Goute kasav la. Ou fin goute, kisa w wè? Di nou kisa w wè? Li bon. Li bon? Wi, li gen sik. Like. Sèl. Sèl. Goute nou, Michan. E ou menm, kòman w wè l? Li bon. Sa e kasav sèl la. Sa e kasav sèl la. Vrèman gou. Non, e m di w li bon, li bon. Wi, dakò. Trè nòmal. Bagay serye. Nenpòt moun ki p ap manje, m ap manje pou li. Kòman sa ye? Monchè, gen moun ki prefere dous la, men mwen menm se kasav la m prefere. Depi l kasav sèlman. Baton. Depi l rele kasav. Wi. Nenpòt jan l ap manje l. Dous, sèl, baton. Kasav li rele. Li nòmal wi. Sa la. Li nòmal. Konfiti, manba, nenpòt sa l akonpanye a, zaboka. Sa la menm lè w pa gen pen, ou pran nou pran yon ti kafe. Kasav la ranplase pen. Bon, ebyen nou reyisi wi la. Nou te di nou pral fè kasav, efektivman nou rive fè kasav la. E nou pa sèlman fè on kasav pou fè, non sèlman nou fè l, men li bon. Li sòti jan blan an mande l la, jan nou wè zanmi yo menm y ap temwanye l la. Nou, Blonde, atansyon pou yo, bò dife a. Ok? Kasav la vrèman bon. E nou menm nou konnen mwen m pa ka manje san m pa bay nou menm k ap gade videyo a goute paske gen anpil nan nou ki pa manje kasav lontan. Ki pa manje kasav lontan, petèt kote nou rete a nou pa jwenn kasav. Bon, ti mòso sa, se pou nou menm k ap gade videyo a. E m ap di nou mèsi paske nou te rete gade tout videyo a. Pa bliye abòne si w poko fè sa paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. Se te avèk nou Ronel Joseph, n ap tounen nan yon lòt videyo.